Jodi a se yon privilèj pou nou menm ankò, mes chers amis, pou nou kapab retwouve votre confrère Etienne dans l'émission Adoration et louange à Dieu. E n ap pouswiv avèk le livre d'Esther. Nou te fè yon kanpe pou des raisons personnelles, men lè w ap pataje la parole de Dieu, fò w s on homme vaillant. E ou pa dwe pè, e menm jan Etyèn te lapide pou lapawòl, ebyen, Etyèn sa tou, li pa pè lapide pou bay lapawòl de Dye a. N ap kontinye avèk la vengeance des Juifs à l'égard du peuple babylonien après la mort de Aman. Yon jou yo te mete apa pou te kapab ekstèmine les Juifs après la mort de premye minis Aman. Mardochée te devni l'homme le plus puissant à Babylone dans l'administration du roi Assuérus, même à travers toutes les 127 provinces que le roi Assuérus t ap dirije, de l'Inde jusqu'à l'Éthiopie. Non Mardochée te trè repite. Jwif yo te genyen privilèj pou te trete ènmi l yo de la menm fason ke yo te aji anvè yo menm. Jou ke yo te mete apa pou te kapab ekstèmine lè Jwif yo, enben, Jwif sa yo te reyini an gran nonm, yo te touye, pli presizeman a la kapital de Suz, prè de 500 zòm, pami yo te genyen 10 pitit de dèfen premye minis Aman. Yon sèl bagay, Jwif yo te gen yon prensip lakay yo, yo pa t fè ankenn piyaj sou le pèp babilonè. Comme c'était prévu, le même jour, le roi Assuérus konnen konbyen moun ki te mouri nan atwosite sa a. Gason ansyen premye minis wa Asiyeris yo, sa te fè mal Aman, e pa t gen ankenn regrè lakay wa a pou pitit yo. Li te rele rèn Estè, petèt an souriyan, pou l te kapab di kisa ki te pase nan jou sa a ke yo te pwopoze ekstèmine lè Jwif, men se lè Jwif ki te pran desizyon pou te kapab ekstèmine e ènmi l yo. A la kapital de Siz, ke Estè te deja konnen, paske li gen relasyon avèk Madoche, e tout Jwif yo ki pami tout lè pwovens yo, yo te gen deja konnen ke yo tout t ap reyini an gran nonm pou yo te mache pran ènmi yo. Malgre yo potko konnen konbyen moun an total dans les autres provinces ki te mouri, e le roi demande à Esther, Si tu désires quelque chose encore, je te l'accorderai. Mwen panse ke Estè se te yon fanm espesyal. Li te bay wa petèt de lanmou ke la rèn Vasti pa t ba li. Wa te santi l twouve l dan tout entegralite li. O pwennvi amourez, wa te genyen kè kontan. Paske m pa ka imajine, pa gen anyen ke Estè mande li pa jwenn li de la part du roi. E se kòmsi wa te bliye pèp li pou l te kapab an favè le peuple des Juifs.